ka jwenn tout gras ak tout benediksyon. Se la l ka aprann pawòl ki bay lavi a. Nan pye Mèt la tou, pandan w ap aprann pawòl la, se konsa fado w, sousi w yo, yo prale. Vin depoze fado w yo. Alelouya. Ou prale delivre o non de Jezi. Mwen vini, mwen vini depoze tout fado m yo nan pye Mèt la. Mwen vini. Mwen vini depoze yo nan pye Jezi krisifye a, nan pye Jezi te krisifye a. Mwen vin depoze. Mwen vin depoze yo nan pye Jezi. Nonm Galile a, mwen vin depoze fado m yo. Mwen vini, mwen vini depoze fado m yo. Nan pye Mèt la, mwen vini, vini depoze. Krisifye a, Amen. Ou menm ki chaje, ki fatige, e m va ba w repo. Di Jezi de Nazarèt. Vini avèk fado w la nan moman sa a. Chay sa lou, li twò lou pou pote, vin depoze. Nan pye Mèt la, chay sa lou, li twò lou pou pote, vin depoze nan pye Sovè a. Chay sa lou, li twò lou pou pote, vin depoze nan pye Mèt la. Gloire à Jésus. Mes chers amis, mwen salye ou dans le nom précieux nom Sauveur Jésus-Christ ki gen tout pouvwa a. Donk, nou rive sou. Sousi w yo prale. Vin depoze fado w yo. Nou antre. Alelouya. Ou prale delivre o non de Jezi. Nou antre sou panèl la, donk, pou nou di Bondye mèsi. E pou nou debite, pou nou detèmine premye jou mwa 2021 sa a. Mwen salye chak konbatan an Mwen salye chak sòlda k ap batay nan tan an. Donk, pou wè laglwa e lafas de Dye. Paske Salmis la chante pou l di, M a di ou mèsi pou tout gras lè mwen wè ou fas a fas. Amèn. Mes chers amis, mwen salye w ankò yn fwa dans le nom puissant nom de Jésus-Christ ki gen tout pouvwa, ki bay gras nesesè e chak konbatan ki ranpòte la viktwa sou lane 2020 an, donk mentenan ki nan lane 2021, mwen swete ou bon konba, yon bon ane de konba nan Jezi. Amèn. Yon bon ane de konba nan Jezi. Menm jan la pawòl de Dye di nan bouch lapotre Pòl, mwen deklare dan le non de Jezi Kris sou lavi ou, ou menm etanke le konbatan, ou menm etanke sèvitè Bondye k ap batay nan tan an, se pou Bondye ba w gras nesesè. Amèn. M pa swete w yon erez ane 2021, men mwen swete w yon bon ane de konba nan Jezi. Mwen si e sèten Dye va jete an kantite gras e benediksyon sou lavi w, nan lavi w, donk pou kapab afwonte ane 2021 an, spesyalman detèminasyon an, li kòmanse jodi a menm ki se le premye. Amèn. Se pou debite detèmine premye jou a. Kòman ou debite premye jou a la a menm? Gloire à Jésus. Mes chers amis, Dye pap sispann baw gras toutan wap chèche l paske li di si ou chèche l ou va twouve l. Si w rele l li va reponn. Si w mande l li va ba ou. Se pou rezon sa a, m swete se pou Dye vivan an jete rega l an kantite e gras ki nesesè pou lavi ou kapab grandi espirityèl, sosyalman dan le non de Jezi. Mes chers amis, E m pa konn konbyen e lè konbatan, konbatant e ki pral gen pou gade e pase akote nou e pou viv ou asiste. M ta renmen ou kite yon kòmantè pou di mwen menm mwen vin depoze lavi m nan pye Jezi. Mwen pa vin negosye ak Jezi. Mwen pa vin nan chire pit avèk Jezi. Men m vin depoze lavi m. Amèn. Pou m swiv le Tout Puissant. Amèn. Nonm krisifye ya. Yo te krisifye ya. Amèn. Chè ami, nou pral li ansanm. Nou pral li ansanm dan le liv de Lik chapitre 10. 10. Se la nou pral fè lekti pou ou. Lik chapitre 10, le vèsè 38. Se la nou pral debite detèmine jounen an. Ke Bondye nan gras li beni w e pou kòmanse jounen sa a yon jounen de viktwa, pou kòmanse jounen yon jounen de konsakreman avèk Dye. Amèn. Gloire à Jésus. Li te konnen nan li menm, se la l ka jwenn tout gras ak tout benediksyon. Amèn. Detèmine jounen w, frè m. Amèn. M santi m rejwi. Alelouya. Ou prale delivre o non de Jezi. Amèn. Lik chapitre 10, le verset 38. Chak sòlda, chak konbatan k ap gen pou gade e pase akote live sa a, mwen vle ou kite yon kòmantè ki gen pwòp rezon avèk lavi w, di mwen menm mwen vin depoze lavi m nan pye Jezi pou m swiv li. Amèn. Mwen vin depoze lavi m kòm ofrann. Mwen vin depoze lavi m nan pye Jezi pou m swiv li. Se pa pou m negosye. Alelouya! Chay la lou. Amèn, alelouya. Kite yon kòmantè. Mwen vin depoze lavi m nan pye Jezi. Amèn. Kite kantik sa travèse w non madanm. Kite kantik sa travèse w lò sòlda. Amèn. Alelouya. Amèn. Tann avè m. E pawòl la di m ke vini jwenn mwen. Amèn. Ou menm ki chaje, ki fatige, e m va ba w repo. Ou menm ki chaje, ki fatige. Jezi de Nazarèt. Vini avèk fado w la nan moman sa a. Amèn. Lik chapitre 10, le verset 38. Nou pral fè lekti pou ou de la parole de Dieu. Jezi al fè wout li ansanm ak disip li yo. Li antre nan yon ti bouk kote yon fanm yo rele Mat resevwa l lakay li. Mat sa a te gen yon sè yo rele Mari. Amèn. Mat sa a te gen yon sè ki te rele Mari. Li te konnen nan li menm, se la l ka jwenn tout gras ak tout benediksyon. Mat sa a te gen yon sè yo te rele Mari. Mari sa a te gen yon sè yo rele Mat sa a te gen yon sè ki sa yo rele l Mari. Mari te chita nan pye Mèt la, li t ap koute pawòl li yo. Mat menm t ap fatige kò l ak tout travay ki te pou fèt nan kay la. Lè sa a, li vini, li di l, Mèt, sa pa fè anyen pou ou wè sè m lan kite m ap fè tout travay la pou kont mwen? Manyè di l ede m non. Jezi reponn li, Mat, Mat, w ap trakase tèt ou, w ap bat kò ou pou yon bann bagay. Men, se yon sèl bagay ki nesesè. Se li Mari chwazi. Yo p ap janm wete l nan men l. Parole du Dieu vivant. Amen. Mes chers amis, mwen salye ou ankò yon fwa. Donk, kote nou sot fè lekti, nou pral pataje ansanm la parole du Dieu vivant. Labib fè nou konnen la a, nan pakou Jezi, nan pakou Jezi, Jezi te gen Mat etanke yon zanmi. Pandan Jezi ap pase nan bouk kote Mat rete a, Alelouya! Pandan Jezi ap pase nan bouk kote Mat te rete a, Jezi santi gen yon pouse pou l rantre lakay Mat. Jezi gen yon pouse pou l rantre nan mezon Mat. Men Mat te gen yon sè l yo te rele Mari ki te nan kay la avèk li. Glwa a Jezi. Mat resevwa Jezi lakay li. Apre Mat fin resevwa Jezi lakay li, Alelouya! Mat fin resevwa Jezi lakay li, Mat depoze Jezi chita sou chèz li ou sou kanape lakay li. Oubyen sou sofa nan lang ke w ap konprann li an. Mat fin depoze Jezi sou chèz oubyen sou sofa lakay li, oubyen nan salon lakay li. Epi, Mat rantre lakay li. Mat rantre nan fatige kò l. Alelouya! Mat ap fatige kò l anndan. Mat manyen tab, Mat manyen chodyè, Mat manyen kabann, Mat manyen tout bagay ki gen nan kay la, depi se sa ki te gen nan kay la. Mat ap manyen tout sa ki te gen nan kay la, l ap vire yo tounen yo. Pandan Mat ap vire tout sa k gen nan kay la, l ap fatige kò l, l ap degaje l pou l jwenn manje pou l bay Jezi. Ou konprann? Pase yon zanmi w, pandan yon zanmi pase kote w, l ap fatige kò l pou jwenn yon bagay pou ba li. Alelouya! Pandansetan ke Mat ap fatige kò l anndan kay la, Mari ki se sè Mat, Mari chita nan pye Jezi. Se sa k fè m di w, si w pase akote live sa a, se pou w kite yon kòmantè. Di mwen menm, m pa vin negosye avèk Jezi. Men m vin swiv Jezi, m vin depoze lavi m nan pye l. Lè w ara Jezi. Pandan Mat ap fatige kò l li menm li panse, A, m pral fè manje, m pral lave chodyè, m pral lave vyann, m ap fri vyann bay mèt la, m ap fè kè l kontan pou m ba l bwason bwè, bagay sa yo. Mat ap fatige kò l li menm pou l jwenn Gran ji. Konprann sa m di w lan? Mata a pral chache blennde, ap chache pi bon fri ki gen nan kay la, a pou l fè yon bon ji bay Jezi, yon bon manje bay sa yo. Sa l ap fè. Amèn. Mari etanke Sè Mat, li entelijant. Mari tèlman entelijant. Mari, li pa fè lòt bagay. Mari chita o pye di mèt. Alelouya! Mat ap fatige kò l li menm. Se pou kisa? Se pou l bay mèt la manje. Pou l bay Jezi manje, bwè, bagay sa yo, pou l plen vant li, pou l ale. Mari menm, li chita nan pye Jezi. Men, Mat menm, lè l anndan, li gade, li wè l gen vizitè. Atò, si l gen vizitè, sè a ta dwe vin ede l. Ap ede l fatige kò l pou l jwenn nouriti pou l bay Jezi. Pou Jezi plen vant li pou l ale. Men poutan Jezi li menm, Mat ap fatige kò l se de manje. Men poutan Jezi li menm, Jezi, se pa manje Jezi bezwen pou l manje. Non monchè. Mari chita o pye di mèt. E m va ba w repo. Di Jezi de Nazarèt. Mwen vin depoze lavi m nan pye Jezi. Amen. Dans le livre Psaume 116, Pou m ka demontre w e fè w wè la reyalite. Nan Sòm 116. David ap di yon bagay avèk Bondye la. Nan Sòm 116. Nan Sòm 116, vèsè 13. Piske. Mat se manje l ap fè pou li menm pou l bay Jezi. Mari chita nan pye Jezi li menm. Nan Sòm 116 le vèsè 13, ke Labib di la, Ma ofri yon bwason bay Senyè a, paske li delivre m. M ap rele pou m di l mèsi. Pa bliye, ou menm, ou bezwen konnen. Se pa bwason natirèl ke David ap pale la a. Se pa yon bwason natirèl, yon, kòman m te ka di sa, yon kola natirèl, e yon ji natirèl. Se pa bwason sa David ap pale la. David di, m ap ofri yon bwason. David di, M ap ofri yon bwason bay Seyè a. M ap ofri yon bwason bay Seyè a pou m di l mèsi. Men pa bliye, èske si m achte yon kola, si m fè yon ji natirèl, èske Bondye ap bwè ji natirèl la? Èske Bondye ap pran yon koka, yon malta, yon lèt m achte? Èske Bondye ap bwè lèt? Non! Bwason David ap pale a la, se bwason espirityèl ki se ladorasyon ki fèt dan la sentete. Amèn! Yon adorasyon. Yon adorasyon ki pafè. Yon adorasyon ki sen. Yon adorasyon ki fèt avèk yon kè byen dispoze. Yon adorasyon ki fèt avèk yon vi de santifye. Sa son bwason espirityèl. Paske se adorasyon ki se bwason Bondye. Konprann sa m di w la byen. Bondye pa bwè kola. Bondye pa bwè malta ni lèt. Bwason Bondye se ladorasyon ki fèt dan la sentete. Avèk yon kè pafèt, yon kè ki pi. E se sa ki fè Bondye plezi. E se ofrann sa ki gen bon sant devan Bondye. Lè Mari chita nan pye Jezi, sa w konnen Mat fè? Li wè l ap fatige kò l, epi li pa janm wè sè li. Lè l parèt, l ap gade pou l wè mari li etanke sè li. Li chita nan pye Jezi, pase pou l ta vin ede l fè travay, pou l fè pi rapid, pou l bay Jezi manje. Epi l vini, l di, Mat di, Ebyen, Mèt, pou jan m ap fatige kò m, m ap bourike kò m nan kay la la a, m ap lave vyann, pwa m nan dife, mwen k pou vasid, pile epis, tout preparasyon mwen k pou fè l. Bon, sè m nan, men chita nan pye w, ou ta di pou l al ede m, imajine, ou ta di pou l al ede m. E sa k fè, Labib di ke lobeyisans vo mye ke le sakrifis. E pawòl la di m ke vini jwenn mwen. Ayayay, Mat ap fè yon sakrifis. Sakrifis Mat ap fè a l pa gen obeyisans ladan l. Vini avèk valè w la nan moman sa a. Tande byen wi. Mari te chita nan pye Mèt la. Li t ap koute. lapawòl li yo. Chèzami, yon moun ki chita nan pye Bondye, yon moun ki chita nan pye Jezi, k ap koute lapawòl ki soti nan bouch Bondye. O, alelouya! Amèn! Yon moun, pa egzanp, ki dakò pou chita, pou tande lapawòl de Dye, li se yon moun ki bezwen viv dan santifikasyon. Yon moun ki chita nan pye Jezi pou tande lapawòl, pou pratike lapawòl. Amèn. Amèn. Se yon moun espesyal, se pa nenpòt moun. Amèn. Paske lè yon moun konn lapawòl, l ap pèmèt ou rayi peche. Alelouya. Labib di ke Mari chita nan pye Mèt la, l ap koute lapawòl k ap soti nan bouch Jezi. Amèn. Pa bliye ke nan Sòm 119, le vèsè 11, la parole de Letènèl deklare pou l di ke, Je serre ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher contre toi. Imedyatman, la parole de Dieu fè demè nan kè mwen. Imedyatman mwen sere lapawòl Bondye nan kè m, m p ap peche kont Bondye fasil. Mari chita o pye di mèt l ap koute lapawòl k ap soti nan bouch mèt li. Pandansetan, Mat menm ap fatige kò l nan kay la. Li parèt devan Jezi. Lè l parèt, li jwenn Mari chita nan pye Jezi. Li di Jezi, Men, tande. Ann wè ki sa l di non. Ann wè sa l di nan vèsè 40 la. Pandan Mari chita nan pye Mèt la, li t ap koute lapawòl li yo. Mat menm t ap fatige kò l ak tout travay ki te pou fèt nan kay la. Lè sa a, li vini, li di, Mèt, sa pa fè ou anyen pou wè sè m lan kite m ap fè tout travay la poukont mwen? Mwen lè di l ede m non. Mari, Mat, Mat, Mat ap fè manje, li bezwen pou Mari al ede l, pou yo ka fè pi vit bay Jezi manje. Epi, Mat menm chita, l ap tande lapawòl. Li bezwen konnen lapawòl Bondye. Li bezwen sere lapawòl Bondye nan kè l. E Jezi pral pran lapawòl pou l di avèk Mat. Amèn. Mat di, men Jezi, men lè di l ede m, kòman w fè chita la a? Pou w wè sè m nan chita, pou l kite m ap fatige m kòm tout travay ki gen pou fèt, se mwen menm k ap fè l pandansetan l chita la a, ou pa di l ede m? A di l panse Jezi pral gon kè sansib pou l di, A, enben al ede sè w la fatige kò l non, al ede sè w la fè manje pou l ka jwenn manje pou l ban mwen. Men Jezi pral reponn Mat pou l fè Mat konnen ke Jezi reponn li, Mat konsa, Mat, w ap trakase tèt ou, w ap bat kò ou pou yon bann bagay. Men, se yon sèl bagay ki nesesè, se li Mari chwazi. Yo p ap janm wete l nan men l. Alelouya! Jezi di avèk Mat, Ou menm, daprè sa w panse, se manje. Enhen. Se manje m pral manje. Men Mat te bliye se Jezi te di ke volonte pa mwen, manje pa mwen, bwason pa mwen, nouriti pa mwen, se fè volonte moun ki voye m nan. Alelouya! Vini jwenn mwen. Amèn. Jezi di ke volonte pa mwen, nouriti pa mwen, nouriti pa mwen menm mwen manje, se lapawòl. Se lapawòl. Se lapawòl. Volonte pa m, dezi pa m, nouriti pa m, satisfaksyon pa m, se lè m konnen la parole de Dieu, se lè m santi, amèn, alelouya, mwen repete, amèn, la parole de Dieu nan bouch mwen, e m santi gou prezans Bondye, e m santi lonksyon Bondye, alelouya, travèse nanm mwen. Amèn! Sa montre m ke nanm mwen vivan jisko devan letwòn. Amèn, alelouya! Jezi di avèk Mat, ou menm se manje w ap fè. Men kote Mari chita la nan pye m nan, Ou menm w ap fè manje. Ou ka fin fè manje, ou fin ban m manje. Apre sa ou menm repwoche m pou manje a. Enhen. Enhen, ou ka panse se manje m bezwen. Epi depi ou fin manje ou ban m dlo. Epi ou pa zanmi m ankò. Pou menm ou panse ou fin avè m. Men Mari, kote l chita la a? Nan pye m nan la a? Kote l ap koute lapawòl la la a? Ay! Yon moun k ap koute lapawòl, ki sa l ap chwazi fè? L ap chwazi viv daprè lapawòl. Yon moun k ap koute lapawòl, ki vle konnen lapawòl, amèn, alelouya, sa l ap fè? L ap chache fè volonte Bondye. Yon moun, amèn, ki bezwen konnen lapawòl, alelouya, se yon moun ki bezwen viv dan la sentete, alelouya. Se sa, amèn, Mari chita o pye di Mèt, alelouya, li bezwen koute lapawòl k ap soti nan bouch Bondye. Alelouya! Li bezwen tande kisa Mèt la ap di. Li bezwen tande kisa Jezi ap di pou li. Kòman Jezi ap di pou l viv. Ki vi Bondye a pral di pou l mennen. Amèn. Mari chita o pye di Mèt. Sa fè m santi yon kretyen ki vle mache ak Bondye. Yon kretyen ki vle fè volonte Bondye. Yon kretyen ki bezwen viv nan santifikasyon. Yon kretyen ki bezwen viv daprè volonte Bondye. Il fo savwa w konnen lapawòl. Kisa? Wi, paske nan Sòm 119 la, le vèsè 11 lan, amèn, salmis la ap di, Je serre ta parole dans mon cœur, afin de ne pas pécher contre toi. Alelouya, lè m konnen lapawòl, m p ap peche kont Bondye. Nan vèsè 105, alelouya, la parole de Letènèl ap di, amèn, alelouya, amèn. Ta parole est une lampe, amèn. Est une lumière. Amen. Oh, ta parole est une lampe à mes pieds, est une lumière sur mon sentier. Amen. Konnen lapawòl se yon gran zafè. Paske m ap di w sa, si w pa konn lapawòl, ènmi ap rive venkè. Amèn. Si w pa konn lapawòl, amèn. Amèn. Si w pa konn sa k lapawòl, amèn, wi. Piske Mari chita o pye di Mèt, alelouya, nan vèsè 40, nan Lik chapitre 10, le vèsè, amèn, wi, 40 la, Labib di ke Mari chita o pye Jezi, l ap koute pawòl k ap soti nan bouch Jezi. Sa fè m santi yon kretyen, alelouya, ki bezwen konnen, ki bezwen tande sa k ap soti nan bouch Bondye, alelouya, se yon moun ki vle viv pou fè volonte Bondye. Paske san lapawòl, ou p ap ka rive venk advèsè w la. Paske Jezi fè fas kare avèk Satan ledyab dan le Matye chapitre 4. Amèn. Glwa a Jezi. Alelouya. Amèn. E pawòl la di ke, vini jwenn mwen, ou menm ki chaje. Yes. La Bib di ke Jezi fè yon fas kare avèk Satan le dyab dan le Matye chapitre 4. Amèn. Pa bliye la Bib di ke Salmis la chante, li di, Il est une sainte guerre, il est un combat divin entre le ciel et la terre. Amèn. La Bible dit dans 1 Corinthiens chapitre 10, le verset 4, si m pa twonpe, ou 2 Corinthiens chapitre 10, le verset 4, la Bible dit que, car avec les armes lesquelles nous combattons, car avec les armes lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Jezi fè yon konba. Amèn. Jezi fè yon konba espirityèl avèk Satan. Ay, ay, ay. Ay! Se sa k fè, antanke kretyen, ou bezwen konn lapawòl. Satan rale lapawòl vap. Jezi rale lapawòl vap. Amèn. Amèn, alelouya. Oh, amèn. Amèn. Ènmi an rale lapawòl vap. Jezi rale yon grenn lapawòl vap. Ay! Ay! Onksyon an frape Satan. Ay! Pandan lapawòl fè fas ak lapawòl. Amèn wi. Pandan, amèn wi, konba fèt. Satan, amèn wi, ap fè konba avèk Jezi. L ap di Jezi, men sa ki ekri, men sa ki ekri. Jezi di, men sa ki ekri tou, men sa ki ekri tou. Amèn wi, amèn alelouya. Konba fèt, konba fèt, konba fèt. Li te konnen nan li menm. A la twazyèm etap de konba. Se la l ka aprann pawòl ki bay lavi a. Nan pye mèt nati, pandan w ap. Ènmi an pral pran pozisyon pou l di avèk Jezi, Ou wè si w met ajenou devan m pou w adore m, ou wè lonje kou gade latè. Tout sa w wè ladan l yo, m ap fè w kado yo. M ap ba ou, m ap ba ou tout nèt. A! M vin santi yon bagay la pou m di w. Si zye w ap fikse dan lemond, ou p ap gade Jezi tande. Amèn. Si zye w se nan lemond li fikse pou l gade, amèn, richès lemond. Amèn wi. Antanke kretyen pa bliye salmis la chante pou l di, amèn wi, plezi nan mond sa p ap egare m, richès nan mond sa p ap ebranle m, paske Jezi deja fè m yon pwomès, nan syèl la li va pi bèl, li va pi dous. Yes. Ah! Jezi pa gade Satan si l chyen, si l kretyen. E sa k fè gen anpil moun nan moman an, gen anpil moun nan tan an, menm jan Labib te di l, amèn wi, nan 1 Timote chapitre 2, si m pa twonpe m, ou 2 Timote chapitre 2, Labib ap di ke nan dènye tan yo, Tan pral difisil anpil. Lèzòm pral renmen lajan. Lèzòm pral renmen de richès sou latè. Y ap menm, amèn, alelouya, nye Bondye. E pa de, amèn, wi. Se pa de moun, amèn, wi, k ap negosye Bondye pou richès latè. Mwen vin di w, sè m, frè m, etanke lè konbatan de Dye, se pou Dye prete w lè bra. Di kèlkeswa jan sa ye, quand il s'agit de moi, menm ke tout moun te renonse, menm ke tout moun te de, amèn wi, te negosye a levanjil yo a, men kanta pou mwen menm, m p ap negosye. Menm ke tout moun negosye, men quand il s'agit de mwen menm, pou kote Bondye sot avè m, m p ap negosye. Konba fèt fap, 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 fap. E a la dènyè minit, Satan tonbe. Alelouya. A la dènyè minit, Satan tonbe. Alelouya. Ènmi an pran kou. Ènmi an tonbe. E aprè twazyèm. E sa k fè m ap di w sa, chè ami. Ou menm k ap tande m. Ou menm k ap gen pou tande m. Wè. Amèn. E sa k fè, lè m di w mwen pa swete w yon erez ane 2021 an, m gon rezon, paske, amèn wi, amèn wi, ou travèse ane 2020, se yon konba. Pa bliye, ou pa konn konbyen etap konba a gen ladan l. Sa di, m ka di, dans un mot, ou ranpòte laviktwa sou ane 2020. Men konba a toujou la, tande. Amèn. M mande Bondye, nan gras e mizèrikòd li, se pou l chanje pozisyon batay ou. Menm jan ane a chanje. Amèn wi. Ou menm se pou chanje pozisyon de gè etanke sòlda, etanke lè konbatan de Dye. Ou bezwen konn lapawòl. Lapawòl fè fas kare ak lapawòl. Satan ap di men sa k ekri, Jezi ap di men sa k ekri. E rive a sèten pwen, Satan tonbe, Jezi kanpe. E se rezon sa a, si Jezi te met, si Jezi te koube devan Satan, pa t gen aksè mwen menm m t ap ka pale jodi a. Pa gen aksè pou ou menm tou. Amèn wi, pou gen chans, amèn wi, pou ap tande lapawòl. Ou pa t ap gen chans, amèn wi, pou lapawòl, amèn wi, t ap repete nan bouch ou. Alelouya, amèn. Mwen vin di w, chè ami, wè onksyon anndan w nan, pa jwe avè l. Jezi pa t negosye onksyon anndan l avèk Satan. Lè Satan di men sa k ekri, Jezi di men sa k ekri tou. Lè Satan di men sa k ekri, Jezi di men sa k ekri tou. E sa fè l enpòtan pou konn lapawòl etanke kretyen. E depi w pa konn lapawòl, ou, amèn wi, ou tou prèt a negosye levanjil ou. Ou tou prèt a kite sa a. Paske lè ènmi an parèt devan w, li di men sa k ekri, e ou pa konn kote pou ba l yon vèsè, ou pa konn kote pou parèt devan l pou di men sa k ekri tou. Ou tou fayi, ou tou tonbe. Ayayay! Mari te chita nan pye Jezi, li t ap tande lapawòl ki t ap soti nan bouch Jezi. Se sa Labib di la a menm. Mari, li chita nan pye Jezi, l ap koute lapawòl k ap soti nan bouch Jezi. Paske, yon moun ki konnen lapawòl, Satan pè l. Lè yon moun konnen lapawòl, se pa tout moun k ap pare devan w paske l konnen l pap ka venk ou, li konnen l pap ka pran tèt ou fasil konsa. Mwen deklare sou lavi w dan le non de Jezi. Se pou lavi w yon referans pandan ane 2021 an. Tout konba ou gen pou w rankontre nan lavi w, o non de Jezikri, quand il s'agit de ou menm, se pou Bondye ba w fòs, amèn, pou w kanpe kòm yon vanyan konbatan, kòm yon vanyan konbatant. Alelouya! Paske batay la, li pa dèyè, men se devan l ye. O, n ap avanse. Alelouya! Ay! Depi m wè sòlda, m wè gè. O! Depi m wè sòlda, depi m wè sòlda yon kote, sa di la gen tou prè ta gen gè. Amen. Si w konnen w se yon sòlda, pa kite se rele pou m rele w sòlda. Men, ou wè, depi w se sòlda tout bon vre, pran pozisyon de gè w. Ay, pran pozisyon de gè w nan ane 2000, nan ane 2021 sa. Chanje pozisyon de gè w, chanje pozisyon priyè w, chanje pozisyon de lapawòl ou. Mande Bondye pou konn plis lapawòl. Lè w fè fas kare avèk ènmi an pou w pa pè. Lè l di men sa k ekri, pou w di men sa k ekri tou. Lè l di men sa k ekri, pou w di men sa k ekri tou. Ay! E mwen deklare, o non de Jezi Kri de Nazarèt, maten, o! Avèk onksyon k anndan m nan, mwen deklare sa. Kèlkeswa ènmi ki dakò pou l kanpe, amèn, kontre lavi m, kontre fanmi m, kontre fwaye m, o non de Jezi Kri, m pa bezwen konnen kiyès, amèn wi, li mèt se ton fanmi m, men depi se yon ènmi l ye, l ap tonbe devan pwisans, amèn, ke Bondye mete anndan m nan, o non de Jezi Kri de Nazarèt. M pa konn kiyès k ap tonbe, m pa konn kiyès k ap tonbe, men m ap di sa, amèn wi, ènmi m nan se li k ap, amèn, ènmi m nan se li k ap tonbe. O, amèn! Onksyon anndan m nan, lè l fè fas kare, m pa konn ak kiyès l ap frape. M pa konn kiyès k ap frape pa li menm. Amèn, wi! Moun ki frape a, li k ap tonbe. Lè l tonbe, m p ap bezwen konnen si se ou menm ki te zanmi m. M p ap bezwen konnen se ou menm ki te kòlèg mwen. Men piske se yon ènmi ou te leve pou mwen, enben se ou menm ki tonbe, tonbe, tonbe nèt. O non de Jezikri. Paske se pa mwen k ap jete w, men se onksyon anndan m nan. Se gras ki anndan m nan. Paske pa gen anyen k ka kanpe devan pwisans Bondye. Amèn. Chè ami, mwen beni w. Mwen beni w dan le non pwisan non de Jezi. Mwen beni w. Mwen beni w. Ke gras, ke gras Bondye kouvri w pandan ane 2021 sa. Se pou gras Bondye anrichi lavi w. Se pou pwisans Bondye anrichi lavi w. Tout kote w ye, tout kote w kanpe. Amèn. Se pou dyab gen pwoblèm etanke sèvitè Bondye. Lè w pral pase yon kote, si la te gen dyab depi w ap parèt, se pou ènmi an kouri. Ay! Depi w ap parèt, prezans ou sèl. Alelouya! Ay! M sot yon bagay pou m di w, alelouya! Jezi voye disip yo. Mesye yo rive. Mesye yo rive devan yon moun ki posede pa yon demon. Men yo fè tout sa pou yo fè, yo pa ka chase demon an. Tout sa yo fè pou demon ale, demon pa vle ale. Epi mesye yo tounen. Lè yo tounen bò kote Jezi, pandan yo tounen bò kote Jezi, yo di, Mèt, men nou jwenn yon demon la, yon moun ki posede, tout sa nou fè demon pa vle chase non. Epi Jezi pati pou l ale. Amèn wi. Pandan Jezi ap parèt omilye, Jezi pa menm ko rive kote demon, kote moun ki posede a, demon an kòmanse kriye a vwa fò. Amèn alelouya. Hey! Oh! Demon an kòmanse rele anmwe! Paske prezans ki anndan, amèn wi, prezans k ap vini an, li p ap ka kanpe devan pwisans Bondye. E sa k fè m di w, alelouya, Se pou anndan w se yon depo. Alelouya. Se pou fè lavi w fè yon depo pa lonksyon de Dye. Ay, ay, ay. M de, ay. Mwen deklare se pou lonksyon Bondye posede w. Ay, ay, ay. Se pou Lespri Bondye posede lavi w pandan ane 2021 sa a, dans le nom puissant non. Ay, ay, ay! Salmis la di, Kris posede mwen. Tanpri, mwen vle yon fran damou ak onksyon ou ranpli mwen. Oh, alelouya! Amèn! Yes! Mwen deklare sou lavi w, frè m, sè m. Zanmi m, se pou onksyon Bondye posede w. Se pou Kris posede w. Se pou onksyon Bondye. Se pou Sentespri Bondye. Amèn. Posede lavi w o non de Jezikri de Nazarèt. Amèn. Antanke kretyen, depi w pral pase yon kote, onksyon anndan w nan, depi w ap parèt, se pou dyab pran lafwit. Alelouya! Se pou dyab kouri, se pou demon kouri, se pou demon kriye. Ay! Kèlkeswa kote w kanpe, kèlkeswa kote w kanpe, kèlkeswa moun ki posede, se pou l santi li boulvèse, paske sa k anndan l nan, li pa gen nati, alelouya, a glorifye le nom de Jésus-Christ. Ay, m deklare, dans le nom de Jésus-Christ, pandan ane 2021 sa, tout sa k pa gen nati a glorifye non Bondye, ki va kanpe devan w, au nom de Jésus-Christ, mwen konte mwa dè mwa, mwa dè mwa, mwa dè mwa, jisko mwa desanm 2021. Chak mwa ki gen pou pase nan ane sa a, chak semèn ki gen pou pase nan ane sa a, chak grenn jou ki gen pou pase nan ane sa a, chak grenn minit, chak grenn èdtan, chak grenn segonn ki gen pou konte pandan ane 2021 sa a, mwen deklare se pou lonksyon Bondye pa janm lage w. Amèn! Se pou onksyon Bondye posede w konplètman dans le nom puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mwen konseye w frè e sè m an Jezikri, soyez yon vi de priyè, soyez yon vi de sanctification, soyez yon vi de la sainteté, soyez yon vi de la sanctifier, soyez yon vi, alelouya, amèn, ki fè Bondye plezi, amèn. Oh, gloire à Jésus. Se pou Bondye ba w gras nesesè pandan ane sa a pou pase yon ane de konba nan Jezi. Amèn. Gloire à Jésus. Amèn. M pral kite w la, chè byeneme. M ap kite w la. Amèn. Mari te depoze lavi l nan pye Jezi. Mwen menm, se sa m te jwenn. M pataje sa avè w maten an. Se pandan yè swa, m te sou jenou m. Amèn wi. Amèn wi. M t ap mande yon Bondye yon revelasyon. Amèn wi. M t ap mande Bondye. Amèn wi. Yon revelasyon pou m antre nan ane 2021 an. Amèn wi. Alelouya. Epi revelasyon sa te vini nan tèt mwen. Amèn wi. L ap di m, amèn, ou pa bezwen anyen, anyen ankò. Sèl revelasyon, amèn wi, Bondye te ban m, li di m, depoze lavi w nan pye m, alelouya. Oh, gloire à Jésus. Vive l'onction, vive la réalité révélation, vive le rhéma, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Pataje l avè w pandan ane 2021 sa, si w vle wè la gloire de Dieu, depoze lavi w o pye di Mèt pou tande lapawòl k ap soti nan bouch Bondye. Qu'il soit ainsi dans l'amour et la grâce. Ke gras Bondye kouvri w, beni w, pwoteje w, kache w ak tout fanmi w. Bon ane de konba 2021 o non de Jezi. A la pwochèn o non de Jezi. Amèn. Amèn. Yes. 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 Ke Bondye beni w. Amèn. Amèn. Alelouya. Amèn. E pawòl la di m ke vini jwenn mwen, ou menm ki chaje, ki fatige, e m va ba w repo, di Jezi de Nazarèt. Vini avèk fado w la nan moman sa a. Chay sa li twò lou pou pote, vin depoze nan pye Mèt la. Chay sa li twò lou pou pote, vin depoze nan pye Sovè.